Zafè enpo sa a se yon klòch pou reveye dyaspora a. E m swete nou sezi okazyon an pou n montre nou pa pote pantalon n pou bèl twal. Dyaspora se youn nan pi gwo espwa Ayiti genyen. Men malerezman nou pa gen kran. Dat y ap pran dola 50 sou nou, san lwa, san rann kont. Dat y ap fè n abi nan dwa n. Dat y ap pran byen nou an Ayiti, men nou pa janm fè anyen. Nou pito ret nan fè ti pati, pale anpil nan radyo ak plenyen pou doub nasyonalite. Gen nan nou se tann n ap tann politisyen oswa prezidan an rantre pou n kale postè, mete foto sou Facebook pou n ka fè dyòlè. Epi, sa k fè m pi mal la, nou refize òganize nou pou n ede peyi a. Peyi nou di nou renmen an. Si n kontinye konsa, gen yon lè nou p ap ka pale ni gouvènman, ni moun ann Ayiti mal ankò. Paske n ap menm bagay avè yo. Tande m. Videyo sa a pa pou voye monte. Mwen pa kont pyès moun. Men mwen pou peyi m. Mwen gon redevans anvè jenerasyon k ap vini an. M konnen ann Ayiti yo di, pa mouri kite pou lèzengra. Mwen menm mwen vle mouri kite ni pou lèzengra, ni pou sa k gra yo tou. Antouka, pou m reponn pakèt moun k ap ekri m yo, men 3 bagay dyaspora a ka fè si l ta vle politisyen ak Ayisyen ann Ayiti pran l oserye. Premyèman, mennen yon kanpay pou pyès moun pa voye transfè ann Ayiti pandan 3 jou. Di biznis yo pa fè transfè nan jou sa yo. M konnen gen moun k ap pè pèdi 2 ou 3 dola si yo fèmen. Men, nan lavi, si w pè pèdi, ou p ap janm genyen. 3 jou sa yo ap senbolik. Yon jou pou gouvènman ak politisyen ki refize kolabore ak dyaspora a. Yon jou pou sektè prive a ki chita sou wozèt li, panse nou se matlòt li. Epi, dènye jou a, se pou pèp la, ki mal pou l konprann ke nou menm, pitit peyi a ki lòt bò dlo, se kòkòt yo nan batay pou amelyore peyi a. Frè m ak sè m ki ann Ayiti yo, tande m byen. Li lè pou w mare konplo ak dyaspora a kont lamizè e kont tout moun ki kanpe an kwa sou chimen lavi miyò a. Pa kite moun mòde dwèt k ap ba w manje a. Dezyèm bagay dyaspora a ka fè. Pa vwayaje ann Ayiti pou yon semèn. N ap rele semèn sa a Blackout Diaspo. Si w oblije vwayaje pou ijans, pa achte anyen nan èpòt la. Kite machandiz yo nan men mèt yo. Li lè pou dyaspora a fè santi fòs li. Si nou pa ka fè sa, nou pa menm bezwen pèdi tan nou nan plenyen. Twazyèmman, bay dwàn nan vag pou yon mwa. Se pa dat m ap tande abi y ap fè dyaspora a nan zafè dwàn ann Ayiti. Li lè pou moun k ap fè konntenè yo monte kanson yo. Pandan mwa sa a, pa voye konntenè ni pa al dedwane. Nou p ap ka amelyore bagay yo si nou pè fè sakrifis. Sa ap montre nou pa nan sitirans ankò. Lè zòt bezwen yon bagay, li koupe viza. E nou menm, kisa n ap koupe? Gen lòt bagay nou ka fè pou montre nou pa pot pantalon nou pou bèl twal, tankou debake an foul nan konsila yo pou n di yo ke dyaspora a pa etiyèm. Moun sa yo, yo pa menm defann nou lè zòt ap souse san. Okontrè, se lè sa yo pwofite ap pran ti gout san pa yo tou. Y ap fè konpatriyòt nou yo ke zòt deja ap kouri dèyè yo a, peye 100 dola pou ekstrè dachiv pou renouvle paspò. Epi, ann sispann aksepte yo ba nou minis pou reprezante nou. Nou konn gou bouch nou. Gen moun ki di dyaspora a dwe dakò enpo a paske peyi kote y ap viv yo enpoze enpo tou. Mwen ri lojik sa paske li pa gen fondman. Pwoblèm nan sèke y ap chache ti tchotcho pandan dyaspora a pre pou l bay gwo tchotcho. Se pa ti tchotcho peyi a bezwen. Ann pa ret nan chache ti tchotcho pandan peyi a bezwen bon jan sewòm. Tande. Dyaspora a voye ase kòb san mande kont. Li lè pou n kòmanse mande kont. E si yo pa vle rann nou kont, se pou n gonfle ponyèt nou e pase alaksyon. Pou m fini, ban m di nou, li lè li tan pou n òganize n. Dyaspora a gen yon fòs nan men l ki ka ede chanje peyi a tout bon vre. Men pou n aktive fòs sa a, li mande pou n gen kran. Grenadye. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.